Salut, bonswa avèk tout fanatik nou yo e byenveni sou chanèl pa nou an ki se Fed Banm Retou. Byenveni ansanm avèk tout nouvo abòne nou yo. Mèsi pou konfyans nou. Donk, jodi a nou pral wè ansanm les statistiques de la Tour Gâchée ke nou konnen ki se yon trè bèl seri e k ap dewoule sou chanèl Wilmix Prod lan. Donk, nou wè kòman sitiyasyon e Mesye Bob ansanm avèk Faby. Aprè Bob te fin pran repli baton nan men Faby, nou konnen li te desann lakay Carmen. E nou konnen byen aprè Carmen te fin kwaze ansanm avèk Nia, mezanmi. Donk, nou wè kòman li te mande Nia yon voum lajan, mezanmi. Donk, nou wè e Nia li menm ki pa t konnen konbyen dola lajan sa ba li, li te reponn avèk lajan an. E se nan menm moman sa nou wè, e nou konnen Elvi li menm, Elvire ki gen randevou pou l marye, nou konnen e sè l Diana ki se grand sè l, li te opoze, li te di ke li dwe ret tann li fin marye avan l dwe marye. Donk nou wè Fred pa t deside, donk nou wè Elvire te santi l toumante nan moman an paske Fred di l depi li pa marye an, donk l ap tou kite ansanm avè l. Donk nou santi li te santi l pa wè kisa pou l fè. Konnen byen Diana se grand sè l, li pa konn kisa Diana ap prepare pou l fè l. E nou konnen Fred li menm ki se l'homme de sa vie, donk li pa ta renmen Fred abandone l. Reyèlman, nou wè li pran yon desizyon, li pran yon desizyon, li chwazi marye. Donk nou wè Diana vini kote Elvire, nou wè Elvire li menm rete sou menm desizyon an, li oblije mande Diana si Diana te nan menm pozisyon, kòman l t ap reyaji. Donk nou wè Diana li menm ki pa t wè de sa l ap di an, Diana li menm ki pa dakò ditou avèk desizyon sa matmwazèl Elvire pran an. Mezanmi nou wè Diana li menm san ezite li chwazi leve, li chwazi sòti nan mezon an, li di l si l ap marye tout bon vre, donk prezans li pa la, li oblije pati. E se nan menm moman an nou wè Diana te leve, li sòti, l ale. Mezanmi nou pa konnen e kisa Diana li menm pral fè, nou pa konnen kisa Diana pral prepare pou l fè Elvire. Donk depi sou karaktè Diana fò n gentan wè Diana pa kontan ditou ditou avèk desizyon madmwazèl Elvire pran lan. Donk mezanmi m pa konnen ou menm nan sitiyasyon sa kòman w t ap reyaji, èske w t ap marye osinon èske w t ap oblije tann sè w lan ou frè w lan marye avan w. Mezanmi se nan menm moman an nou wè madmwazèl Nia li menm ki t ap dyaloge ansanm avèk manmi Toutoun. Mezanmi nou wè l ap esplike manmi Toutoun konbyen kòb Kamèn te mande l. Se nan menm moman manmi Toutoun tèlman etone, manmi Toutoun sezi. Manmi Toutoun oblije di. Kòb sa a Kamèn mande a se lajan 50 mwa yon pwofesè k ap travay mezanmi. Nou wè manmi Toutoun di èske Kamèn s on gang? Paske yo pa dwe fè Kamèn konfyans, Kamèn pa ta dwe mande tout lajan sa. Mezanmi donk se konsa nou wè sa pase. Pa bliye chanèl nou an ki se Fed Banm Retou. N ap wè nan yon pwochèn videyo.